Byenvini sou chanèl Pwomot Plus an, nou kontan rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. Videyo jodi an, ou menm ki enterese ansanm avèk sinema, ou menm ki enterese avèk videyo pwofesyonèl, ou menm ki vle e ki renmen konesans nou ap pataje avèk nou. Lè nou gen konesans lan, nou pa kenbe l pou kont nou, nou pataje l avèk ou e ou menm ou an mezi pou aplike l. Ou menm ki vle fè videyo pwofesyonèl oubyen ou gen w ap fè YouTube ou pa gen yon moun k ap filme pou ou, sa se yon mwayen ki vrèman, vrèman enpòtan pou ou, pou kapab gade tou pati sa. N ap ba w non yo, men non yo ap anglè, nou konnen prèske tout pyès yo, se anglè ke yo ye. Ebyen, pou nou prezante ou, ou wè tout sa k sou tab la, yo prale nan stand sa. Yo prale nan stand sa, ou menm pou kapab filme tèt ou an pwofesyonèl. Ok? N ap monte yo youn apre lòt, n ap prezante w tout sa ki sou tab la. Ou kapab gen yon ide, konnen non yo, lè nou fin montre li, n ap montre w kijan n ap monte li sou stand lan. Ok? Premye bagay ki enpòtan se li menm nou ap montre w li, ebyen, sa se super stand. Mwen achte li, sa se mak Neewer, nou kapab wè mwen renmen mak sa, nou kapab gade light mwen gen se menm mak lan tou, stand sa mwen gen se menm mak lan tou, se yon mak ke m renmen, n ap wè pifò pyès mwen itilize yo, yo sòti de mak sa. Sa se yon super stand, li gen, jan nou ap gade la, si m gade la, ok, ou ka woule li. Nou pral wè kòman tout bagay la vrèman enpòtan pou nou. Se yon super stand, nou wè super stand lan, se ladan tout pyès sa yo pwale. Nou ba w non sa, sa se super stand, ou ka rele yon light stand tou, ou ka itilize l pou plizyè bagay. Men, nou pral wè poukisa ke nou menm nou pral itilize l. Ebyen, sa nou pral itilize nan super stand lan, premye sa nou ap di an, sa se yon clamp. Ebyen, clamp sa, se pati sa ki pral adapte ansanm avèk li. Sa, li se yon hem. Donk, nou kab gade la. Ok? Se yon extension hem, se ladan kamera prale. Ebyen, n ap met pati sa ladan, kamera pral ladan. Apre, si nou ap gade la ankò, sa, se pati sa mikwo a pral ladan. Li menm sa se yon magic hem. Se li menm mikwo a pral ladan. Ebyen, sa nou pral wè la, se yon extension, se ladan ke nou pral mete boomer a. Mwen te montre nou nan videyo ki te pase yo. E youn nan sa yo tou m ap itilize l pou m ka mete yon screen extend lan kamera pou m kapab gade tèt mwen lè m ap filme, pou m kapab pozisyone m, paske se mwen menm sèlman k ap filme tèt mwen. Ok, sa se yon iPad oubyen yon tablet holder tou. Si w ap li pandan w ap filme a, ou gen kèk nòt ou vle li, ou kapab li nòt yo ansanm avèk li nan iPad holder. Ebyen, sa se yon extension de 40 mèt. Ebyen, extension sa li menm se ladan lè m ap fè overhead, lè m mete kamera, si m ap ouvri yon box, lè se pou box lan, pou m ka ouvri box lan, pwofesyonèl. Ebyen, nou konn sa yo. Sa yo se ladan ke m pral atache kamera. Nou konnen sa se tripod ball, se ladan ke m pral atache kamera, 360 degre. Ebyen, sa yo se quick release pou m kapab detache kamera fasil, pa bezwen ap devise. Nou pral wè kòman n ap mete sa. Ebyen, sa yo yo menm, se yo menm ki pral fè tout travay yo. Sa se yon, nou wè, sa se microphone arm nou pral itilize pou nou fè videyo a nòmal. Ok, an nou pati, nou pral mete yo nan stand lan, epi nou pral wè kòman nou, mwen menm mwen pral mete l nan stand lan, kijan li pral prezante. Ok, tout moun, an nou ale nan stand lan pou nou mete l nan stand lan pou nou wè kòman li pral prezante. Ok, egzak, mwen fini tout sa ke nou te wè sou tab lan. E m ap montre nou prè, de prè. Pa bliye, arm sa ke m te genyen an, se microphone sa ke mwen mete ladan. Sonje m te montre nou microphone sa. Microphone sa, li nan 400 dola. Pi ou mete arm lan ladan, ou mete pati sa. Sa se screen sa, nou pral wè nou nan screen sa. Sa se kamera, m pral met kamera pou nou talè pou nou kapab wè kamera. La, se pou m ka mete yon iPad. Because si m eseye pou yon iPad, apre sa, m a mete chak bagay pou nou wè. Sa, se li menm k ap jere pati audio. Lè nou fini, n ap fè yon videyo konplè lè l fini pou nou ka montre w li. E si toutfwa m vle mete yon light, pou m pa di limyè, m vle mete yon light sou tèt sa, m ka toujou leve light sa, m just mete l sou tèt sa. Sa vle di ke m gen yon stand konplè pou m just fè videyo. E ou ka move li, ou ka rale l epi ou move li. Ok? Ebyen, pou pa gen pwoblèm, se sa k fè mwen achte yon stand. Sa se yon stand. M pral met bagay anndan yo, epi mwen mete l sou pye a, epi pou l pa gen pwoblèm, pou l pa ta gen entansyon panche tou. Oubyen tou, sa, m ka toujou lak li. Si nou gade pye a la, m ka toujou lak li, epi li pa ka fè yon mouvman, li pa ka fè yon pa menm. Ok, nou kapab wè kijan li menm li prezante tou sa. So, egzakteman, se sa, se la kamera prale. Sa se stis pou monitor a, nou kapab wè screen nan. Egzak. M pral eseye plase kamera epi plase light lan sou tèt li, epi pou nou wè kòman li kapab ye egzak avèk light lan, avèk tout bagay. Ok, egzak. Sa se yon kamera Sony. Nou wè jan m plase kamera Sony. E si mwen ap chita, egzakteman, mwen ka di, kamera anfas mwen, mwen ka gade mwen nan screen nan. Si m gen yon iPad, mete iPad la la. Bon, m eseye avèk yon iPad pou m montre nou. Ok, so, m ka eseye pou yon iPad. So, ok, si nou gade, ok, si nou ap li yon nòt la avèk yon iPad, e nou gen yon nòt devan nou, nou gen yon nòt devan nou avèk iPad la, nòt lan devan nou avèk iPad la, se nan sa ke nou ap anrejistre, e audio a, sa se microphone lan. Si m vle, m ka mete yon light anlè a, tout bagay ok. Bon, mèsi tout moun. Bon, pou branchman yo, pou koneksyon yo, nou kapab wè pou koneksyon yo apre, mwen ap fè koneksyon yo apa. Mèsi tout moun ki branche avè nou, ki rete konekte. N ap di w mèsi pou rete ansanm avè nou pou eksperyans, pou nou pataje konesans ou menm tou ki vle fè yon setup konsa. Li ase fasil pou ta fè yon setup konsa.